Lapolis mennen yon operasyon nan komin Tigwav, 19 arestasyon, pami yo prezime bandi Loudy Dumé alyas Loulou lapolis t ap chèche. Fòs lòd yo sezi yon zam kalib 9 milimèt, plizyè katouch ak 4 machin. Depite Printemps Belizaire voye jete tout enfòmasyon ki fè konnen li te fasilite chèf gang Arnel Joseph soti pandan operasyon lapolis t ap mennen nan Vilaj de Dye. Depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan pale de entimidasyon politik. Palmantè a ki aktyèlman an vwayaj ofisyèl nan peyi etranje enfòme donk li pa ka reponn envitasyon jij denstriksyon Jean Wilner Morin nan kad dosye disparisyon jounalis fotograf Vladimir Legagneur. Printemps Belizaire pwomèt l ap kolabore ak lajistis. Dosye kagezon zam ilegal Senmak la, avoka ansyen direktè jeneral PNH la Godson Orélus anonse li pral nan lakou dapèl kont òdonans jij denstriksyon Dionel Luméran. Se ototal 9 moun, anpil ladan yo se ansyen wo dinitè leta, jij denstriksyon Dionel Luméran voye devan tribinal kriminèl pou yo jije pou trafik ilisit transnasyonal zam, kontrebann, blanchiman lajan ak asosyasyon malfektè. Nan dezyèm jou nouvo pwosè Clifford Brandt ak akolit li yo nan Gonayiv, jij la Pierre Michel Denis deside voye pwosè a pou 8 jou nan lide pou bay ministè piblik la ase tan pou mande temwen yo li jije ki enpòtan anpil vin nan dewoulman pwosè a. 100 sou 66 fòmasyon politik ki te resevwa finansman pandan eleksyon pase yo pa soumèt rapò yo bay Konsèy Elektoral Pwovizwa a, daprè revelasyon yon ankèt Obsèvatwa Sitwayen pou Enstitisyonalizasyon Demokrasi a, OSID. Rapò yon trantèn pati ak regwoupman politik sou 66 ki soumèt bilan yo pa bay yo bay KEP a pa gen paraf ankenn kontab agreye. Lakou jistis Inyon Ewopeyèn lan k ap detèmine si Wayòm Ini gen dwa pou retire notifikasyon sòti l nan Inyon Ewopeyèn pral rann desizyon li sou Brexit 10 desanm k ap vini an. Prezidan ris la Vladimir Putin menase devlope nouvo misil balistik a pòte entèmedyè nan ka Etazini ta soti nan trete nikleyè 1987 la ki regile itilizasyon misil sa yo. Bès pwodiksyon petwòl OPEP la pral depann de kontribisyon Larisi, daprè plizyè delege òganizasyon ki reyini Vyèn nan lide pou tante kanpe bès pwodiksyon petwòl la. Se pwen sa yo ak divès lòt nou pral devlope pou ou nan jounal sa. Rete branche, nan kèk segond n ap tounen. Yon lòt fwa ankò nou di tout moun bonjou, mèsi pou pasyans ou ak atansyon. Harry Junior Désir ap fè mannèv teknik yo epi nan mikwo se Léon Kercivil ak Dominique Jean Baptiste. Bonjou Léon, bonjou Harry. Bonjou Dominique, bonjou Harry, bonjou tout moun. Nan travay ant senatè yo ak Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la ki dewoule avanyè madi a nan Sena Repiblik la, mete plis konfizyon nan lespri tout moun olye li pote eklèsisman. Diego Charles. Seyans espesyal sa a ki te gen kòm prensipal objektif poze pwoblèm sekirite peyi a, pote plis konfizyon olye li eklèsi kesyon an. Menm si majorite tan seyans lan te konsakre a sitiyasyon twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, pa gen klarifikasyon ki bay vre sou dosye sa. Menm jou operasyon 3 novanm lan, enfòmasyon ki t ap sikile te fè konnen se yon ofisyèl nan leta ki ede chèf gang Arnel chape poul li, alòske polisye yo te prèske mete lapat sou li. Lè senatè yo te poze kesyon an dirèkteman a direktè jeneral lapolis la, Michael-Ange Gédéon konfime efektivman li gen enfòmasyon Anel sove nan yon machin ofisyèl, men lapolis pa ko janm rive dekouvri pou kilès machin lan ye. Plak sa a sou yon machin, nou verifye l afekte on kote e machin sa a se nan garaj li pa t soti. Le jour suivant, menm moun ki te bay enfòmasyon an li di gon ti konfizyon, se pa t 0 se 8 ki te dèyè a. Devan jisteman konfizyon ki genyen m pa kapab pran l pou vrè toutotan m pa ka verifye l. Devan ensistans palmantè yo, Premye Minis Jean Henry Céant finalman revele nimewo plak machin yo e bay eksplikasyon sou ki enstitisyon yo afekte. Chèf polis la rele m li di m gen tèl nimewo plak ki nan yon machin, yon zoreken, ki vini ki anbake bandi ak yo m ta pral wè. Yo fè kontwòl, plak sa a apateni a ministè dè zafè etranjè. Yon machin ki se yon Mercedes. Ki nimewo l? 0 0 0 90. Menm kote a m rele minis dè zafè etranjè. Li rele direktè jeneral li ki di li. li verifye, machin sa a se yon machin ki te nan garaj, machin nan la, plak li ladan l kote li ye. Enfòmatè a bay DG a yon lòt plak, li di se pa 00 on dirè se 0098. Nou reverifye toutswit, se CNMP. Prezidan Gran Kò a konfime lendi pase a, se yon palmantè ki ede Arnel sove, men li te presize se pa yon senatè, men pito yon depite. Joseph Lambert te menm pwomèt l ap revele non depite sa a pandan seyans lan. Nan moman eli Sidès la te mande DG PNH la èske depite Printemps Bélizaire enplike nan ede Arnel sove, prezidan CSPN nan Jean Henry Céant pa t kite mesye Gédéon reponn. Premye minis lan te montre li pa gen pwoblèm pou bay repons, men pou li menm, fòk sa ta fèt an ui klo, yon fason daprè li menm, pou evite repons lan pa deteryore klima politik peyi a. M ta renmen ke ou di DG a, nan tout operasyon ke l ap fè la yo anba a, e pi patikilyèman dènyè operasyon Arnel la, èske le député Printemps Bélizaire pa t enplike anndan kesyon sa a? Li ta petèt mye ke nou jwenn repons la a ui klo. Paske la repons, la réponse à cette question m poko konnen l. Men si repons lan ale nan yon sans ou nan yon lòt, sa kapab gache pwosesis de dyalòg sa ke m ap fè avèk les partis politiques. La réponse, selon jan yo pral sòti a, kapab anvenime relasyon yo e polye atmosfè ke jodi a n ap kreye. Si se vre Premye Minis Céant pa swete sitiyasyon politik la dejenere pi plis, popilasyon an li menm rete sou swaf li, paske pa gen moun ki pa swete konnen non palmantè sa k ap pwoteje bandi sa yo, k ap simen dèy ak latwoublay nan popilasyon an. N ap fè remake tou, menm jan ak kòlèg li Joseph Lambert, prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik la Jean Ronel Senatus te pwomèt li menm tou pou fè gwo revelasyon sou sitiyasyon sekiritè peyi a konnen nan moman sa a. Men se pa t sa n te konstate. Diego Charles, Vision 2000. Merci Diego Charles. Senatè Sidès la Dupuy Chérubin eksprime desepsyon l sou fason rankont avèk manm Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la dewoule. Palmantè estime CSPN nan pat klè nan eksplikasyon pandan l denonse absans objektivite ak netralite nan diferan eksplikasyon direktè jeneral PNH la te bay. Pou senatè Dupuy Chérubin pa gen dout nan sa, gen diferan gwoup politik ak otorite ki gen kontwòl gwoup gang k ap teworize popilasyon an, Dupuy Chérubin. Plis ke ensatisfè, un peu aussi triste et confus, paske m t ap atann mye ke sa. Mwen t ap atann lè yo vini ke gen ankèt ki te gentan mennen e ke yo gentan sou pis pou yo bay verite oubyen pou fè jistis nan yon seri de domèn, pou yon seri de kesyon, e yo ta pli klè nan repons yo. E si se pou sekirite piblik yo pa vle revele tèl pwen, yo t ap sèlman di nou wi, tèl dosye, yo gen ankèt y ap mennen sou li, yo poko ka di anyen sou li, y ap ban nou, y ap di nou li sou pe de pou di nou dosye sa a, li an kou, gen ankèt k ap mennen sou li, oke. Men lè dosye a, li fè bri nan laprès, epi lè nou di l, se kòmsi rien n'était, pèsòn pa di w men kisa k ap fèt, anyen sou li, sa kreye anpil enkyetid. Si yon patwouy ap fè yon operasyon konsa, se pa nenpòt ki ki dwe rapòte machin ki rantre. Lè nou gade sa k ap pase daprè sa k soti nan seyans la la, se kòmsi w ta di chak moun Atribò ya babò, moun yo gen gwoup gang yo ke y ap kache, y ap sere. Lè w pale de Lasalin, ou santi sa plis touche. Lè w pale de Matisan, ou santi la plis sa plis touche. Epi se kòmsi sa e zòn sa, sa e zòn sa. M panse ke tout moun klè, ou ka gade enpresyon an, epi ou wè l. Donk se kòmsi yo ta asosye zòn, sa ki rive nan Lasalin a gouvèneman, e responsablite sa k rive nan Matisan a opozisyon. Donk sa klè pou tout moun. M t ap atann ke direktè lapolis la montre m plis netralite, men m te plis konvenki nan mesaj li avan nan okazyon fineray jèn yo ki te mouri an, men m pa two konvenki yè swa de direktè jeneral polis la, m pa santi fèmte e netralite e objektivite nan deklarasyon yo, m ap tann ke direktè lapolis la resezi l, epi pou l konnen ke l pa vin fè yon dyòb pou yon moun men pou yon peyi, e l ap fè l pou nouvèl jenerasyon an. Nou pa kapab satisfè de moun ki ne pensent qu'à la nouvelle élection e ke tout bagay ap fèt an fonksyon de kiyès ki pral genyen nouvèl eleksyon an. E lè yon moun tonbe, si petèt gen yon bagay ki fè yo mal, e paske petèt yo panse nan kan sa yo pèdi yon vòt. Depite Lavalas la Printemps Bélizaire voye jete tout enfòmasyon ki ta fè konnen li te ede chèf gang Arnel Joseph sove pandan operasyon lapolis t al mennen 3 novanm pase a nan Vilaj de Dye. E depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan ki denonse sa l rele yon entimidasyon politik k ap fèt kont li fè konnen li pa janm genyen plak ofisyèl Printemps Bélizaire. Malerezman m pa an Ayiti, mwen an delegasyon aletranje e pou la chambre des députés. Depi yè swa m gentan konsilte kabinè davoka m. De retou m an Ayiti, non sèlman. sèlman pou mwen fè swit legal kesyon an, epi dezyèmman pou mwen arive bay de detay toutafè enpòtan otou de yon tèl kesyon. Mesye Lambert te anonse ke l pwal site non moun ki te al pran Anèl nan Vilaj de Dye pandan ke lapolis t ap entèvni nan zòn nan. E mwen menm antanke depite sikonskripsyon, m te toutafè enterese a konn non sa a. Popilasyon twazyèm nan te enterese a konn non sa a. Paske se pa nenpòt ki ki pale, se yon prezidan de Lasanble Nasyonal. Malerezman yè, lò de seyans lan, ebyen nou wè mesye Lambert, malgre l te di l ta pral bay non, nou wè se tatone ke l t ap tatone, e pou l ta rive moute yon senaryo otou de mwen menm pa rapò a relasyon ke m ta genyen avèk yon sèten Anèl, ke mwen menm nan moman ke m ap pale avè w la, m pa janm rekonèt nan vi m. E dezyèmman, mesye Lambert prezante, alò nimewo 2 plak ofisyèl ke mwen menm depi lè m antre anndan paleman e dizon 2000, mwen t al mennen ankèt o nivo de achiv Chanm dè Depite a, Printemps Bélizaire pa janm gen plak ofisyèl, ni tou m pa janm gen plak sèvis de Leta. Donk, se tout yon machinasyon politik kontre mwen menm kòm moun ke yo reyalize ke se youn nan fè velans mobilizasyon k ap mennen sou le teren pou n arive jwenn limyè ki fèt otou de Fon Petro-Caribe a. Sa. Sant Analiz ak Rechèch nan Dwa Moun di li anrejistre pou piti 200 moun ki mouri, pami yo 5 polisye, epi gen 5 ka vyòl soti mwad oktòb pou rive mwad novanm nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Sant analiz la alète otorite yo sou ensekirite k ap ogmante de jou an jou pi plis anndan peyi a. Òganizasyon ki denonse kèk otorite ki pa sispann alimante gang ame deklare li ensatisfè pou dewoulman rankont ant senatè yo avèk CSPN nan sou dosye ensekirite a. Mèt Gédéon Jean se direktè egzekitif Sant Analiz ak Rechèch nan Dwa Moun. Ann koute deklarasyon l nan mikwo Dominique Jean Baptiste. Nou konstène vrèman pa kondisyon ke y ap egzekite dè polisye. Pandan 12 jou, se 4 polisye ke yo tiye, karbonize. Dènye polisye an se komisè Plymouth Robert. Nou eksprime preyokipasyon nou pa rapò a sitiyasyon sa a. Nou alète otorite yo sou nesesite pou yo pwoteje e ranfòse lapolis la, de materyèl apwopriye ke lapolis lan dwe gen, egalman pou popilasyon akonpanye polisye yo. Donk fòk polisye yo gen yon konpòteman nan fason ke yo menm y ap mache nan lari. E lè yo ansanm, gen yon konpòteman pou yo genyen, pou yo kapab sekirize tèt yo. Nou nan yon kontèks densekirite jeneralize. Fò nou konprann bagay la konsa. Donk, lòske w nan yon sitiyasyon densekirite jeneralize, li parèt aske gen règleman de kont ki fèt, paske menm konn nan mache m ap obsève dè polisye, ou wè ke kòmsi yo bliye kò yo nan lari an. Polisye a konn kanpe, l ap jwe nan telefòn, l ap pale a yon zanmi. Men egalman, enstitisyon polisyè vrèman pa gen mwayen pou l pwoteje polisye. Ensekirite jeneralize a, li lye a dè kesyon politik, otorite enplike dirèkteman nan alimante moun nan katye defavorize. Soti mwa oktòb pou rive mwa novanm, se 232 moun ki mouri e genyen 204 moun ki blese pa bal zòn metwopolitèn nan. Pòtoprens sèlman, se 126, Lasalin e zòn ki avwazine l yo, se apeprè 62 moun. Se vre ke gen dè zefò k ap fèt o nivo de la PNH, men sa ki ankò preokipan, se ke se otorite yo k ap alimante dè gwoup ame. Seyans ki fèt yè la, se yon seyans kote ke nou gen desepsyon pa rapò a atant nou e sitou ki mezi ki ta pral pran o plan enstitisyonèl. Direktè egzekitif Inisyativ Sosyete Sivil la, Rony Desroches, di l gen gwo tèt chaje pa rapò ak remoute ensekirite a nan atravè sou tout peyi a, sitou nan nivo rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Li di li kwè la gen kèk aktè politik ak ekonomik ki enplike nan vyolans sa yo. Rony Desroches. Premye grann preyokipasyon nou, inutile de le dire, se afè sekirite a. Paske sa nou konstate jounen jodi a, se ke genyen nan plizyè zòn nan peyi a, des gangs lourdement armés ki ap fè renye yon veritab terè au sein de la population. E nou atenn jounen jodi a, sa m ta rele yon nivo de barbarie ke nou te kwè ki te revolu. Nou te konprann ke bagay sa yo te dèyè nou, men nou wè ke y ap retounen sou sèn ayisyèn nan. Pa gen okenn respè pou lavi imèn, des civils, des policiers, des fonctionnaires assassinés e yo menm boule. Ansyen direktè jeneral PNH la, Godson Aurélus, pral fè apèl kont òdonans jij denstriksyon Dionel Lumerand ki voye l al jije devan tribinal kriminèl san asistans jiri nan dosye kagezon zam ilegal nan otorite yo te dekouvri nan APN Senmak la. Avoka l, Mèt Eugène Pierre-Louis, fè konnen li deja kòmanse demach yo nan sans sa. Ann koute Eugène Pierre-Louis. Teknikman, m pa gen dwa kritike yon desizyon tribinal la nan laprès. Sepandan, mwen gen dwa pote de presizyon. Premyè obsèvasyon, Paske jij la, efektivman, li rann òdonans li le 3 desanm, ki sinifye bay kliyan m nan nan prizon an, swa yè, a byen regade, se yon òdonans nou kapab kalifye an selerat. Selerat, sa vle di ke yon dosye de cette envergure ki enterese tout lopinyon. Donk, w ap tann yon èv nan men yon jij ki kapab teni lawout e kapab menm ranfòse lajistis la. Pandan w ap gade, jij la, se tankou yon moun k ap kouri k lage yon bagay atè, ki voye yon bagay jete. Imajine w ke jij la te arete DG Godson pandan ke l te envite l Senmak kòm temwen, epi l pa t menm gen jiridiksyon sou Pòtoprens, li arete l nan kad yon rankont de koutwazi. Lòt moun ki Pòtoprens nan menm adrès avèk DG Godson li te bezwen tande, li bay komisyon wogatwa pou yo. Li poko menm gen rezilta komisyon wogatwa ke l bay la. Sa vle di komisyon wogatwa bay la poko egzekite, li poko gen rezilta yo nan men l, epi ou tande l gentan rann desizyon. M gen yon lòt kliyan m nan dosye a ki se enspektè jeneral Paul Thomas, li envite kòm temwen. Paul Thomas ekri, li di majistra mwen endisponib pou m parèt devan w. Neyanmwen, atik 70 kòd enstriksyon kriminèl la di ke pou m vin devan w se komisyon wogatwa pou bay mwen, m pa gen prèv ke w fè sa, donk m ap tann ou, m a dispozisyon. Kounye a nou pral pale de dosye e disparisyon jounalis fotograf Vladjimir Legagneur le 14 mas pase a, kote jij enstriksyon Jean Rolin Morin k ap mennen ankèt sou dosye sa envite depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens la Printemps Belizaire pou jodi a. Enben depite a ki an vwayaj ofisyèl nan peyi etranje fè konnen li p ap ka reponn envitasyon jij denstriksyon Jean Rolin Morin. Printemps Belizaire fè konnen la li pwomèt l ap kolabore avèk lajistis. Ann koute Printemps Belizaire. Malerezman pou tout fidèl oditè, oditris Radyo Vizyon 2000 yo, mwen pa ann Ayiti. Biwo a pa t gentan enfòme m de sa. Non sèlman biwo a pa t gentan enfòme m de sa, epi lèfini m pa t gentan jwenn lèt la tou. Donk se pandan m an delegasyon aletranje pou chanm depite a, malerezman se lè sa ke m enfòme de sa. Donk mwen menm nou kwè ke la disparition Vladjimir Legagneur se yon bagay ki enterese tout sitwayen ayisyen pou ke limyè fèt otou de kesyon an, paske lè w pran yon jèn jounalis e jodi an la l pòte l dispari, kote ke madanm li, pitit li, fanmi l nan tristès ap kriye jiska mentnan pa janm jwenn tras li, nou kwè ke se yon obligasyon ke l ye pou tout moun mande pou gen limyè ki fèt otou de kesyon an, e mwen menm antanke depite sikonskripsyon an, mwen pa pral kache dèyè iminite parlemantè m, ni tou m pa plase m odesi de la lwa pou m ta di ke, donk m pa prale, okontrè, yon jij k ap ankete sou yon dosye, donk li genyen responsablite pou l tande tout sitwayen ke l jije nesesè ke l kab tande a titre de témoin. Donk mwen menm nan sans sa, m kwè ke mwen prè e pou m mete m a la dispozisyon de jij lan paske se yon dosye ki konsène tout sitwayen ayisyen pou ke limyè fèt otou de kesyon an. E m pa t bezwen konnen si se te anndan twazyèm nan, kèlkeswa nan kote peyi Dayiti, ke yon jèn gason konsa k ap fè yon travay pwofesyonèl ta rive pòte l disparèt, ebyen nou kwè ke konsyans sitwayèn nou dwe entèpele nou pou n mande pou ke limyè fèt otou de kesyon an. Obsèvatwa Sitwayen pou Enstitisyonalizasyon Demokrasi denonse lefèt ke plis pase mwatye pati ak regwoupman politik ki te resevwa yon sibvansyon nan men Konsèy Elektoral Pwovizwa pandan dènye eleksyon yo, jis kounye a poko remèt okenn bilan detaye sou sibvansyon sa a, jan dekrè elektoral la egzije sa, Michelet Xavier. Pwoblèm finansman pati ak regwoupman politik yo nan dènye eleksyon yo ki pa t kontwole, se sa ki lakoz anpil moun pa t al vote nan dènye eleksyon yo, daprè sa responsab Obsèvatwa Sitwayen pou Enstitisyonalizasyon Demokrasi a fè konnen nan yon rapò dankèt. Yo di yo rete kwè, daprè ankèt sa a, gen kèk pèsonalite oubyen enstitisyon prive ki te oryante vòt popilasyon an. Daprè OCID, sèlman 66 pati ak regwoupman politik te soumèt yon rapò detaye sou lajan yo te resevwa pou finansman kanpay elektoral yo sou 166 ki te jwenn lajan sa a. Òganizasyon an presize se sèlman 58 sou 66 rapò sa yo ki te konplè, alòske 30 ladan yo pa gen yon kontab agriye k siyen l. Responsab OCID yo nan sans sa a pale de vyolasyon atik 128 dekrè elektoral la, lefèt pati politik ki te resevwa lajan yo pa janm remèt rapò. Abdonel Doudou se manm komite pilotaj OCID. Gon pwoblèm majè an tèm de transparans, an tèm de redisyon de kont, an tèm de redevabilite. E lè n ap pale de entegrite elektoral, entegrite dè eleksyon, ki son prensip kardinal pou asire ke nou gen dè eleksyon onèt, kredib e demokratik ki reyalize, genyen 3 prensip ki ekstrèmman enpòtan. Yonn nan yo se transparans, lòt la se redevabilite, lòt la se etik. Lòske lajan ki ap pase nan eleksyon, ou pa konnen kote yo soti, pa gen rapò ki bay sou kòman yo fèt, le risque est grand. pou ke lajan ilisit, dèfwa ki soti de sous doutez, yo ranplase la volonté popilè. OCIDE egzije nan sans sa a pou genyen yon selil ki mete sou pye nan nivo CEP a k ap gen pou asire swivi aplikasyon dispozisyon legal ki gen a wè ak finansman kanpay elektoral yo, epitou mobilize enstitisyon ki la pou kontwole lajan nan peyi a, an patikilye UCREF ak Kou Siperyè dè Kont, pou bay CEP a bon jan bourad nan kad swivi l ap fè pandan oubyen aprè kanpay elektoral yo nan lide pou batay kont tout lajan sal ki ta ka sèvi pou sibvansyone pati politik yo. Abdonel Doudou. Le mécanisme de contrôle du financement des élections, du financement particulièrement de la campagne électorale en Haïti, tel que li défini nan dekrè elektoral 2015 lan, li pa garanti nou p ap genyen finansman ilisit des élections. Si nou vle sove demokrasi ayisyèn nan, fòk nou rewè mekanis sa yo a. E fòk ke les acteurs politiques, particulièrement le Parlement ki pral travay bientôt sur le texte de loi électorale, fòk gen des dispositions beaucoup plus concrètes et beaucoup plus claires ki pran pou pèmèt ke lòske nou pral gen eleksyon ankò nan peyi a, kit se lajan Leta bay, sibvansyon piblik, kit se lajan sektè prive oubyen des particuliers bay, gen yon kontwòl ki fèt ladan l pou anpeche ke genyen des moun ki ou des entreprises pa deside ranplase la volonté populaire. Responsab Obsèvatwa Sitwayen pou Enstitisyonalizasyon Demokrasi a swete gen bon jan dispozisyon ki pran nan nivo sa a pou pèmèt pwochèn eleksyon yo byen dewoule. Michelot Xavier, Vision 2000. Mèsi Michelot Xavier. Seyans ki te prevwa fèt ayè mèkredi a avèk Premye Minis Jean Henry Céant, Minis Finans lan Ronald Redécembre ak Minis Jistis lan Jean Roudy Aly epi Direktè Jeneral ONI Jude Jacques Elibert ak Direktè Jeneral BMPAD Fils-Aimé Ignace Saint-Fleur pa rive fèt ayè mèkredi a. Seyans lan repòte pou jodi jedi a sou demann Premye Minis lan ki te bay eksplikasyon l ap genyen konsèy dè gouvènman. Daprè sa prezidan komisyon etik ak anti koripsyon Sena Repiblik la Youri Latortue fè konnen, n ap raple otorite sa yo dwe vin bay eksplikasyon sou dosye kontra 27,7 milyon dola ki siyen ant Leta ayisyen ak fim alman Dermalog pou fabrikasyon kat idantifikasyon nasyonal epi dosye sou franchiz dwanyè yo. Ann koute eksplikasyon Youri Latortue. Nou te gen 2 dosye de komisyon etik anti-koripsyon ke nou te dwe trete jodi a. Se kesyon Dermalog e kesyon franchiz dwanyè a. Malerezman, gouvènman an te mande yon ripò akòz de konsèy dè minis e ke se demen envitasyon an lanse pou premye minis la vini avèk minis finans, minis jistis, direktè ONI, direktè BMPAD pou nou trete dosye sa yo. Se 2 dosye ki revele 2 gran ka, nou ka di, de koripsyon anndan peyi a. Dayè, la kesyon de Dermalog, kote tout moun konnen yon kontra de 27 milyon dola siyen avèk yon fim yo rele Dermalog pou renouvle kat idantite. Gen 2 pwoblèm ki te poze. Premyèman, pou renouvle kat idantite, yo pa t bezwen siyen yon kontra 27 milyon, piske konpayi ki te la a, yo menm, pou yo fè menm travay la e pou yo ka mete sistèm la ajou, yo mande senpleman 2 milyon 800 mil dola. Sa se premye bagay. Dezyèmman, ou pa ka pral rekòmanse jisteman avèk tout kat yo, alò ke ou sipoze gen eleksyon nan ane 2019. Se poutèt sa Cour des comptes pa siyen kontra a, e malgre Cour des comptes pa siyen kontra a, ebyen nou wè ke direktè Loni mande minis finans transfere 8 milyon 200 mil dola bay firm lan san ke kontra a pa siyen pa Cour des comptes, e kontra a di ke pou yo transfere kòb bay konpayi an, il faut que kontra a li siyen pa Cour des comptes. Donk se yon détournement de fonds e nou pral statye sou sa. Dezyèm dosye ke nou pral soulve tou demen, se dosye franchiz dwanyè, sa nou rele ensitasyon fiskal. Nan yon peyi kote ke o debi de lane, Komisyon Etik Anti-Koripsyon te di ke 10 milya de goud pou franchiz, se twòp ke Leta ayisyen ap bay pou franchiz pandan yon ane. Pandan ke nou menm n ap mande pou bese kòb sa a, avèk etonman, o 30 septanm nou aprann ke Leta ayisyen double franchiz li konn bay la, olye de 10 milya, li bay 20 milya. Te genyen anviwon 800 ONG nan peyi a, daprè minis Aviol, yo te redui yo a 350. 800 ONG a te genyen, lane dènyè, 1 milya de goud de franchiz. Yo redui l a 350, e 350 lan, li vin genyen 6 milya de goud de franchiz. Nou mande lis ONG yo. Donk mwen kwè ke se 2 dosye ki, ankò yn fwa, pwal montre koripsyon ki gen nan Leta a, e 2 dosye, yn fwa soulve tou, ki pwal mande pou pran de sanksyon, e an menm tan pou rive korije Leta a tou, pou redui franchiz yo a kèlk anviwon 5 milya, un quart de sa l ye, pou ke rès kòb yo Leta ka touche yo e rantre yo nan kesyon devlopman an. Jodi a, Leta bezwen kòb pou l fè devlopman, li bezwen kòb pou l fè prè, li bezwen kòb pou l fè fon de devlopman. Mwen kwè ke li inadmisib pou n kite kòb sa yo gaspiye, alò ke sa yo prevwa k ap rantre pou Leta lè l bay franchiz la, yo pa rantre. E nou wè jiskaprezan to danplwa a, se, nou ka di, se to chomaj la k ap ogmante, se pa to danplwa k ap di, k ap ogmante. Donk, nan sans sa a, se de dosye enpòtan ke nou pral soulve avèk ni Premye Minis, ni minis, ni direktè k konsène yo ou ni BMPAD pou nou ka fè, pou nou ka eklèsi kesyon yo e wè jisteman disi fen lane a si asanble a ka tranche sou kesyon yo e pran lè mezi apwopriye swivan rekòmandasyon Komisyon Etik Anti-Koripsyon. Nan dezyèm jou nouvo pwosè Clifford Brandt ak akolit li yo nan Gonayiv, jij la Pierre Michel Denis deside voye pwosè a pou 8 jou nan lide pou bay ministè piblik ase tan pou mande temwen yo li jije ki enpòtan anpil vin nan dewoulman pwosè a. 100 sou 166 fòmasyon politik ki te resevwa finansman pandan eleksyon pase yo pa soumèt rapò yo bay Konsèy Elektoral Pwovizwa, daprè revelasyon yon ankèt Obsèvatwa Sitwayen pou Enstitisyonalizasyon Demokrasi a, OCIDE. Rapò yon trantèn pati ak regwoupman politik 66 ki soumèt bilan yo bay KEP a pa gen paraf ankenn kontab agriye. Rete branche, n ap tounen nan kèk segonn pou Lavionn Dayiti an 10 minit. Ak bon nouvèl isit plis bon nouvèl lòt bò. Nouvèl la sot woule sou Radio Vision 2000. Laviwonn Dayiti an 10 minit. N ap kòmanse avèk Laviwonn Dayiti an 10 minit nan Kap Ayisyen, kote divès abitan komin sa pa t kache desepsyon yo pa rapò ak fason seyans lan te dewoule yè nan Sena a ant avèk Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la sou dosye ensekirite a. Jean Rod Paul. Tout sitwayen Vizyon 2000 kesyone nan lari vil Kap Ayisyen sou seyans de travay ki te genyen madi sa nan aswè pou louvri mèkredi sa nan maten ant Sena Repiblik la ak manm CSPN nan, itilize tout vye ekspresyon yo jwenn pou eksprime kòlè yo pa rapò a jan seyans lan dewoule a. Kapwa yo ki desi lefèt ke sa yo t ap tann ki te pou di nan rankont la yo pa jwenn li, menm espere pou laplipa fòk lajistis ta soulve kont senatè ki t ap fè sa yo rele cho medyatik la sou zak ensekirite k ap pase nan peyi a. Ann koute yon ekstrè. De seyans yè swa a, pou mwen, nèg yo, yo te deja antann yo, yo te konprann byen sa yo ta pral fè a, sè ke se pèp la ki pa t konnen son senaryo nèg yo ta pral pwodui. Tout sa y ap fè, gen yon pèp k ap gade ki poko tande yo. Fè atansyon lè platin nan chavire, paske nan tan lontan makout yo te jwenn pye bwa yo te moute, men konnya pèp la koupe tout pye bwa yo e savann li ye. Jou gon kouri, nèg yo pa gon kote y ap. Gwo nèg yo k ap fè pèp la soufri, ki kenbe tout richès peyi a nan man yo, di p ap dòmi ankò, dòmi yo pase. Paske imajine ou, pou se palmantè k ap denonse fo polisye, palmantè k ap denonse lòt palmantè k ap sove ak bandi, ebyen peyi sa li pa genyen anyen. Sa k nesesè a, se lajistis ki ta gen dwa pran responsablite l pou mete aksyon piblik an mouvman kontre nèg sa yo, pou mande yo swa leve iminite yo pou yo vin pote enfòmasyon an kote yo dwe pote l. Apre sa, se lajistis popilè ki pral aplike. Pwotestatè yo anfen kwè se tout popilasyon ayisyèn nan ki pou reveye l pou bay yon repons apwopriye a otorite yo yo di ki p ap travay nan enterè yo. Jean Rod Paul, Cap-Haïtien, Vision 2000. Mèsi Jean Rod Paul. Lavion Dayiti an 10 minit ap rive nan Ti Gwav kote lapolis mennen yon operasyon ki FMNL ki fè l arete 19 moun, pami yo yon prezime bandi Loulou Loudi Dumé alyas Loulou lapolis t ap chache. Fòs lòd yo sezi yon zam kalib 9 milimèt, plizyè katouch ak 4 machin. Eugène Raymond. 19 moun entèpele, 48 500 goud sezi, yon zam afe kalib 9 milimèt, nimewo seri TFW 14169, yon zam blanch, 19 telefòn sezi, yon bwat katouch ak 4 machin konfiske, se bilan yon operasyon polisye nan komisarya Tigwav la mennen nan lannwit madi 4 pou louvri mèkredi 5 desanm 2018 la sou wout nasyonal nimewo 2 a nan rantre sid vil Tigwav. Selon komisè polis Tigwav la, Gilbert Conseillant, gwoup endividi sa yo rapòte ak komisè polis la, yo te vin selebre fèt youn nan yo nan site Faustin Soulouque la. Donk nan kad operasyon sa, nou te entèpele 19 moun. Ladan n te genyen 13 gason e 6 fi. Sa k gen rapò avèk sa nou jwenn, yo te abò 4 veyikil. Donk nan youn nan veyikil yo nou te retwouve yon 9 milimèt ki daprè tout vrèsanblans ta sanble pwopriyete lapolis. Aprè sa nou te gen yon manchèt nou te jwenn anndan machin nan, manchèt la la. Nou te jwenn tou yon bwat katouch epi zam nan te magazen l te ranpli. Nou te jwenn douy kote yo te itilize deja. Nou jwenn tou yon bwat ki te genyen 48 500 goud. Epi nou te sezi 19 telefòn. Pami moun ki arete yo genyen Dumé Loudy alyas Loulou ki se manm baz yo bay pote non Team Loulou nan komin Miragwàn. Dumé Loulou se yon endividi ki ap rechèche aktivman pa lapolis Miragwàn pou enplikasyon l nan divès zak malonèt nan komin sa a. Non, se 2 moun, daprè lè m kesyone yo.